Mezanmi, nou salye tout moun, tout zanmi nou yo, tout fanatik nou yo. Mwen se Libounè Estelis, nou konnen deja. E, ou konnen, mwen gen yon angajman, mwen gen yon angajman ki trè fò, pou m bay kominote a sèvis. Dakò? Mwen apèn parèt nan travay mwen la a. Epi Bondye mete yon bagay nan tèt mwen di fòk mwen pale l. M pa ka pa fè l paske se responsabilite mwen pou m bay sèvis. Paske fò m di nou sa klè, m pa gen tan ni pou m dòmi, ni pou m fè anyen, m tou senpleman rete, m ap travay, m ap panse, m mèt te fè yon ti kouche m ap panse kisa m ap fè, kisa m pral di, kisa m pral prepare pou m pote pou sosyete a. Paske tèt sa, anndan tèt la gen anpil bagay l ap panse, paske tout dezi m se ban nou sèvis jiskaske m mouri. Dakò? Bon, kisa l ye? Bondye met nan kè m pou m di nou, gen kèk bagay ke ou pa t merite pou lèzòm. Paske devan lèzòm, bagay ki enpòtan yo pa merite w. Se yo l merite. Epi ou wè Bondye ba ou l, se ba l valè. Valorize l. An egzanp, paske malgre defwa Bondye, pou Bondye, depi Bondye fin fè w avèk de zye, li ba w lang, li ba w bouch, li ba w nen pou respire, li ba w de pye, de ponyèt. Tout bagay sou latè, tout bagay sou latè, sanble avèk ou. Ou espere a gen tout bagay sou latè, men pou lèzòm, gen kèk bagay ke ou posede ki pa t sanble ou, ki pa t pou ou. Men lè sa, si Bondye fè pou ou menm bagay sa, ou gen nan men w, se valorize l. Dèfwa, ou gen yon bèl madanm, ba l valè l, valorize l. Pa tann se lè l mouri oswa lè l kite w, w ap wè ke l te enpòtan, ou pral fè lwanj pou li. Non. Ou gen yon travay nan men w tou, se ba l valè. Sa vle di travay la, ou pral okipe madanm ou, pitit ou, ou pral met chèlbè w sou ou. Ou konprann? Ou pral abiye pou sosyete a kapab wè w. Sa vle di ou pral voye pitit ou lekòl, fè tout afè w nèt. Ou gen yon bèl bagay pye, ou gen yon tenis, se pwoteje l. Ou gen yon pantalon, se jere l byen. Valorize paske se pa w li ye. Se Bondye ki ba ou l. Ou gen yon bon zanmi tou, valorize l paske se Bondye ki ba ou l. Kèlkanswa sa ke w ta wè Bondye ba ou nan sosyete sa, nan sosyete sa, nan sosyete sa, ou konnen moun ti jan bege? Se ba li valè. Paske pou lèzòm, ou pa t merite l. Men Bondye gen, Bondye ba w chans. Li fè w posede l, ebyen se valorize l. Ba li valè l. Dakò? Ou menm frè m, zanmi m, ki gen yon bagay nan men w, ou pa konn valè l, osinon ou pa valorize li, mwen ba ou konsèy sa jodi a, valorize sa k nan men w lan. Paske ou pa konnen demen, si w ap gen chans jwenn yon lòt ankò. Kèlkeswa sa ke w ta wè Bondye ba ou l fè w kenbe l, se ba li valè l. Paske pou lèzòm, li pa sanble w. Men se gras a Bondye. Kòm Bondye fè san di, lèzòm di san fè, se sa k koz ke ou menm ou jwenn li. Ou gen madanm nan men w, valorize l. Ou gen mari nan men w, valorize l. Bondye ba w yon pitit, valorize l. Bondye ba w yon bisiklèt, valorize l. Li ba w yon moto, valorize l. Li ba w yon kay, valorize l. Li ba w yon machin, valorize l. Si ke yon sa l ba w, men pa t yon modèl. Depi w wè se, tout sa Bondye ba w, se ba li valè l. Paske pou lèzòm, li pa t sanble w. Men pou Bondye, sa pa anyen, li ba ou l. Dakò? Se te yon konsèy Libonè Estilis, nèg pasyans la, pote, te pote pou nou. Fin tande l, pataje l avèk yon lòt, epi kite yon like, kite yon kòmantè, epi abòne. Dakò?